Hello hello guys, sa kap fèt tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, se kòman ou kapab pran swen cheve ou pou rann yo grandi e rete soup. Pou reyalize resèt sa, n ap bezwen yon kawòt, yon gwo kawòt. La nou deja wè ke mwen gentan kale li, mwen koupe de pwent li, epi m ap ouvè li. Aprè sa ankò guys, n ap bezwen lwil doliv extra vyèj. Mwen fin ouvè kawòt la, mwen pral rape li. Mwen pral itilize yon graj. Ok. M ap itilize kote ki pi laj lan. N ap rape kawòt lan. Nou kapab wè ke m te gen difikilte pou m te rape li paske li te twò long nan men m. Kounye a la mwen koupe li, mwen fè l fè 2 bout pou l te ka plis fasilite m pou m te ka rape li. Ok guys, la nou kapab wè ke kawòt la gentan fin rape. Mwen pral itilize lwil sa ki se lwil doliv extra vyèj, sa vle di 100% natirèl. Mwen pa pran anpil guys, paske se pou m jis itilize pou m penyen. M pa fè anpil. M ap mete kawòt la nan yon chodyè oubyen yon pwalon, sa pral depan de ou menm. Aprè, m ap vide lwil la ladan li, epi m ap mete li sou dife, men se pa sou yon gwo flam. M ap desann volim nan nèt pou li pa sote, pou lwil la pa soti sèk, guys. Ok, mwen vide lwil la. N ap bat lè n ap vide lwil la pou lwil la kouvri tout kawòt la. Li p ap neye l, men l ap kouvri l, guys, ok. Tanpri, m ap mande ou menm ki fèk k ap gade m la, tanpri, pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, like, epi pataje l pou n ede fanmi an grandi, guys. Mèsi avèk tout moun ki abòne deja avèk chanèl la. Mèsi paske ou toujou sipòte mwen, ou toujou gade videyo m yo e ou ede m pataje yo. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. N ap rete grandi an fanmi. Ok guys, nou kapab wè la ke lwil la gentan bouyi. Li p ap bouyi fò paske mwen desann volim nan. Epi tou nou kapab wè ke lwil la kòmanse chanje koulè, li vin jòn. Ok, li vin jòn. Aprè, lè nou santi li yon ti jan, kawòt la yon ti jan lach, li mòl mòl nan men nou, konnen deja lwil la gentan bon, n ap jis retire li, nou desann li sou dife, nou mete li frèt. Aprè sa, n ap koule li nan yon paswa, epi lwil la bon, mezanmi. Ok, n ap itilize li pou nou penyen cheve nou, lè nou fin lave li, pou nou penyen, pou nou sòti. N ap itilize li yon stil de coiffure, guys. La nou deja wè ke kawòt la yon ti jan mòl, li mòl anpil, donk sa vle di lwil mwen deja kòmanse bon. Tanpri pa bliye, pa bliye abòne avèk chanèl la, ede m pataje l pou nou kapab grandi fanmi an e pou nou kapab rete solid. Ok guys, lwil mwen deja bon, kounya la mwen prale mete li frèt, epi aprè pou m te kapab kole li, pou m te ka kòmanse itilize. Mèsi paske ou te pran tan w pou te gade videyo sa. M ap mande w pa bliye kite yon like si w te renmen videyo a e kite yon kòmantè epi abòne, pataje l. Mèsi. Se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere ke nou renmen li. Ciao, n ap wè nan yon nouvèl videyo.